Ambassadrice, je sais que vous comprenez très, très bien le créole ou vous parlez le créole? Vous comprenez très bien le créole, mais vous pouvez pas parler en français. Mais je sais que le peuple haïtien, vous savez que nous avons deux langues officielles en Haïti. Vous allez vous-même expliquer au peuple haïtien, parce que anbasadè, ti rès la, se pou pèp la. Vous allez vous-même expliquer au peuple haïtien, hein, ce que le DG vient d'expliquer là. Bon, Monsieur le Président, Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre, chers ministres, c'est un grand plaisir de participer aujourd'hui à cet événement pour célébrer le jour des femmes. Comme plusieurs d'entre vous l'ont dit, le jour des femmes, en fait, c'est tous les jours, mais un jour dans l'année, on le célèbre particulièrement. La Suisse est engagée ici en Merci, merci, merci. Ok, ambassadeur, vous pouvez continuer. Donc la Suisse est engagée ici en Haïti pour appuyer les acteurs haïtiens pour qu'ils puissent avancer tous ensemble. On ne les substitue pas, on les appuie, on les encourage, des fois on donne aussi des orientations, mais on croit beaucoup au peuple haïtien, on croit beaucoup aux femmes haïtiennes. Je dois le dire, depuis que je suis là, j'étais toujours très, très impressionnée par les femmes. Je crois aujourd'hui on l'a ressenti. Et ce qui est important, que les hommes, ils n'ont pas peur de la femme, hein. Parce que des fois, je constate quand les femmes deviennent un peu, hein, fortes, les hommes, ils ont un peu peur. Mais je crois ensemble. Mais je crois vraiment ensemble, on peut réussir. Moi, j'y crois beaucoup. La Suisse, comme le directeur l'a dit, la Suisse appuie dans différents secteurs, de l'eau, de l'assainissement, comme les autres collègues qui sont là aussi, qui appuient. On est vraiment là pour vous appuyer, on n'est pas là pour substituer. Et je crois aujourd'hui, c'est un grand jour, et puis vraiment, je vous encourage dans ce travail. Et je pourrais dire aujourd'hui, vive les femmes, mais vive aussi les hommes. Merci, merci. Merci, ambassadeur. E se pou nou di ke nou kontan pou nou wè menm les femmes ambassadeurs en Haïti, elles sont là pour appuyer les femmes et pour dire, pour accepter aussi, pour prouver au monde entier que ti rès la, se pou pèp la. Est-ce que vous comprenez exactement qu'est-ce que ça veut dire? Quand on vous dit ti rès la, se pou pèp la, est-ce que vous comprenez? Vous ne comprenez pas? Vous ne comprenez pas? Ti rès la, se pou pèp la. Bon, je vous laisse avec ça. Vous allez demander à vos traducteurs de vous faire comprendre pourquoi. Et il y a toute une historique derrière ça. Quand le président dit ti rès la, se pou pèp la. Parce que depuis 1804, nous avons eu notre indépendance. Un groupe d'Haïtiens, je dirais pour une raison ou pour une autre, ils ont tué Dessalines en 1806. Et depuis 1806 jusqu'à aujourd'hui, ces femmes-là, ces gens-là que vous voyez dans la salle, ils n'ont rien, ils ne trouvent rien. Et maintenant, nous avons pris la décision de dire, la petite partie qui reste appartient au peuple, à ces gens-là. Cela veut dire, ceux qui ne veulent pas accepter, ceux qui n'acceptent pas que cette petite partie appartient directement à ces gens-là, les oubliés de la République, ces gens qui ont été oubliés totalement par les décideurs de ce pays, par les élites de ce pays, comme je l'ai dit moi-même le 1er janvier de cette année, j'ai accusé l'État. J'ai dit que l'État haïtien, c'est un État prédateur. Il faut changer cet État pour sortir d'un État prédateur à un État serviteur. Cela veut dire, c'est cet exercice que nous sommes en train de faire là. Le peuple est en train de dire ce qu'il veut aujourd'hui. Cette dame qui nous accompagne là, qui est en train de dire, voilà, ils ont un problème d'eau là-haut. Cela veut dire, les gens qui habitent à Aux Cadets, les animaux boivent de l'eau là où les humains boivent aussi. Alors, il y a toute une philosophie derrière ça. Je vous dis de demander aux Haïtiens qui travaillent chez vous pour vous expliquer qu'est-ce que ça veut dire quand le président dit ti rès la, se pou pèp la. Antouka, ti rès la, se pou nou li ye. E ti rès la, se pou ou, paske n ap di w ke lè nou genyen kout men sa yo, sa vle di de moun, de anbasadè ki yo menm gen reprezantasyon yo ann Ayiti, yo vin asiste nou, yo temwen de jan daktivite sa yo, paske dyalòg kominotè la, lè w vin chita la w pale, mwen menm s on sèl chwa m gen, se obeyi w. Sa vle di ou di, Okay, pa gen dlo, pa gen wout, pa gen lopital. Pa gen lopital. Ah, pa gen sant de sante, pa gen lopital Okay tou, m pa t konnen sa non. Ou wè, tankou lè moun yo pral akouche, dèfwa lè yo gen pwoblèm, se lakay mwen yo rele, nou te gen yon ti machin. Yo konn mouri nan wout lè pou yo al akouche. Lè yo gen pwoblèm, se sou pòt yo pote yo. Dèfwa yo rele nou, machin nou pa ka rive, se yon kote ki rele Mòn Atis, nou kanpe epi nou al pran yo. Dèfwa, se ansyen senatè Riché ki konn prete m machin pou m al pran yo lè yo malad. Senatè Riché jis Grandans, se li k al prete w machin jis Okay? Non, nou abite tou prè. Ah wi, men se, ah ok, lè li Pòtoprens, se tou prè l al abite avè w? Wi. Ok, trè byen. Ki konn prete nou machin. Madan Sara yo tèlman ap soufri, prezidan. Ale, ale, ale. Ban m di w, gen yon istwa ki vrè m pral rakonte w, w ap sezi. Yo leve depi a 11 è di swa avèk ti lanp tèt gridap pou y ap kite Okay pou yo prale nan yon mache ki rele Telonj, Telonj. Pou y ale Lavout avèk ti lanp tèt gridap la. Dèfwa lè yo ale nan mache, lè yo pati a minui, a 1 è, y ap rive a 10 è a pye. 10 è di maten? Wi, sou tèt yo, sou bourik. Dèfwa, tankou, men ki jan yo fè l. Yo gen dwa al achte kochon nan tèl yon kote byen lwen pou yo al vann li nan Duviers ki se katriyèm seksyon Petyonvil. Ayiti jodi a, reyalite sa yo, se, ban m di w byen, wi, pou konprann, wi. Tout moun toujou di ke prezidan an, wout sa ke l ap pran peyi a la, se yon wout, m pa vle. Men mwen m ap di chak moun ki konprann ke moun sa yo, se pa yo ki mèt peyi a, nou fè yon erè. Paske jodi a, sa l ap di a la, gen anpil moun k ap viv nan Pòtoprens ki pa menm konprann. Mwen menm ki sot lwen, lwen, lwen menm jan avè w, m konprann sa w ap di a. Men sa ki enpòtan, fò tout moun konprann sa w ap di a, si nou bezwen yon bagay ki chanje nan peyi a. E premye moun ki pou konprann yo, men yo, se moun k ap dirije yo, sa vle di minis yo, gwo direktè yo, se yo ki pou konprann premye sa anvan. Pou yo konprann ke jodi a, Ayiti se yon grenn peyi li ye. Sa vle di, ou menm, pandan w ap di yon moun pran yon lanp tèt gridap, gen moun ki pa konprann sa k lanp tèt gridap la. E gen moun ki pa konn sa yo rele lanp tèt gridap la, gen yon gaz yo rele gaz wouj. E nou konn ki gaz ki gaz wouj la? Hein? Ki sa l ye? Tan mwen bon, sa, gaz wouj la, ki sa l ye? Bon. Tèt chaje. Enpe di kewozèn, enpe di. Enben nou konn gaz wouj la, gaz wouj la, se dizèl nou wè y ap met nan machin nan. Sa vle di malerèz la, li pa gen lajan pou l achte kewozèn, li pa gen lajan pou l achte gaz blan. Sa vle di l achte dizèl ou wè y ap met nan machin nan, se li menm lè l mete yon mèch nan yon lanp tèt bòbèch, sa vle di yon mèch yo fè ak koton, epi ponp, ponp lafimen an, gade, l ap antre nan nen l, se li l ap respire. Epi se avè l li, gen anpil moun ki la a, se avèk li edikasyon yo fèt, yo pè di sa. Lè yo rive nan Pòtoprens, y ap pale bon franse, y ap bwè bon diven, yo refize di kote yo soti. Et celui qui oublie son passé est appelé à le revivre. Sa vle di pase w fò w sonje kote w soti pou chanje kondisyon lavi moun sa yo y ap viv. Sa vle di jodi a, lè yon moun ap rakonte w ke pou l al nan mache, fò l kite lakay li a 11 è di swa avèk yon lanp tèt gridap epi l rive a 10 è di maten. Sa vle di l fè 11 èdtan ap mache. Se sa sa vle di. 11 èdtan ap mache sou pye l ak yon panye sou tèt li. Se sa sa vle di. Sa vle di, ki diferans ke w ka fè ant moun sa e yon esklav? Ou pa gen diferans ke w ka fè. Jodi a, se sa yo, se yo nan peyi a pou nou goumen pou yo sispann. Sa vle di pou yo sispann, se antre nou fò n met men ansanm. Pou peyi a ka gen wout, pou l gen dlo, pou l gen kouran. Menm jan lè m di l, m di fò peyi a gen wout. Tout moun pa konprann sa. Men si te gen wout kote dam sa a, Okay, kote l te oblije mache 11 èdtan pou l al vann anndan mache, t ap gon kamyonèt k al pran moun yo. Pou moun yo monte kamyonèt la pou yo t al nan mache a. Sa vle di wout nan yon peyi pa gen devlopman, pa gen ekonomi, pa gen anyen san wout. Se pou sa lè n di wout, dlo, kouran, ce sont les prérequis du développement. Ou pa menm ka reflechi devlopman si w poko pale de prereki yo. Sa vle di prereki yo se de bagay ki pou la anvan. Si w pral fè yon komès, ou pa gen 5 kòb, kòman w pral fè l? Sa vle di depi w panse pou w fè komès, fò w gen kòb la. Se menm jan si w panse pou pale de devlopman peyi a, fò l gen wout, fò l gen dlo, fò l gen kouran. Kontinye. Bon, men fò l fini. Fò m ba li kote pou l fini. Fò l fin pale, wi. Bon, m di nou, san vwa yo menm menm, yo pa gen dwa, bon, yo pa gen dwa pale menm. San vwa yo. Bon, tande, bon, madan Sara jodi a, bon, tande m veto l, chita la pou pale a pèp la, chita, chita. Wè. Ou lakay ou, konprann? Chita pou pale. Wè. Sa ki gen rapò pou l wè avèk delege azèk, kazèk yo, yo bezwen ankadreman pou yo devlope seksyon kominal yo. Fòk yo ankadre yo. E pou ONAFANM, madan Sara yo, se nan radyo wi yo tande l, li pa janm rive sou yo. Bon, ou konnen bon, sa, ou fini oubyen? Ban m tann papa. Ban m reponn. M ap swete tout fanm vanyan ki la yo bon kouraj, spesyalman premyè dam nan. Viv Ayiti, viv Ayiti san diskriminasyon. Mèsi. Bon bagay. Bon. Eni papa. Bon. Ban m di, bon, ou mèt al chita, ou mèt al chita, gade. Nou tande kote fanm Okay a tande ONAFANM, DG kote l tande l nan kisa l tande l? Nan radyo, kòman kote l tande l? Enben DG m konnen w gen staff ou la, e anvan moun sa yo ale la papa, paske palè a se yon kote yo antre ladan difisil. Se devan dlo yo separe pèch DG, tou fon ti bagay pou tou. On enskripsyon la anvan y ale mwen la. Epi asosyasyon OKD a pou l tou bay lis li pase ONAFANM nan. Bon, deja ou konn sa pase, ou te fè 2026, tou pwofite fè on lòt 2000. Ou tande? On 2000, si la gen 300 fanm yo, y ap di w, y ap ba w lis rès fanm yo, w ap pwofite fè on lòt 2000. Ou konprann, DG? Alawonnbadè. On 2000. Bon. Ok. Trè byen, prezidan. Medam, èske n kontan? Èske n kontan? Nou pral pran dènye entèvenant lan. Ah. Salut mon excellence. Bon, m pa santi m satisfè. Kòman m pa santi m satisfè lòske n ap pale de OKD? Mwen menm, pèsonèlman, mwen leve Okay, manman m lonbrik mwen antere Okay. E m panse ke sou Lydie, Claire Lydie Parent, m panse ke l ap tande m la nan Malik. Se li menm kòm ki te majistra komin de Petyonvil. Lè n ap pale de Okay, mesye, menm moto, frères et sœurs, nou menm ki sòti nan komin pa nou an, menm moto, pa gen wout moto non. Pa gen wout moto nan Okay. Lè n ap pale de Okay, anfen, mwen menm, prezidan, mon excellence, Jovenel Moïse, Non, men tande. Se avèk yon fyète, se avèk anpil sajès, maten an m rankontre avèk ou, m santi m fyè anpil. Madam Martine Moïse, se avèk anpil fyète. Mezanmi, anpil, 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 anpil fyète, anpil sajès pou m avèk nou la maten an. Lè n ap pale de pwoblèm Okay, mon excellence, moun yo, otorite yo pèsonèlman, sa kòmsi fè m mal anpil, anpil. Se lè yo bezwen vwa yo ale Okay. Yo pa konn mizè nou menm, abitan k ap viv nan Okay. Yo pa konn mizè nou, sikonstans nou. Gade, ou konn sa n ap fè, tann, tann. Lè n ap viv nan Okay. Okay pa gen wout. Tande. Nou pa gen yon sant de sante. Nou pa gen sant de sante. Lè nou bezwen premye swen, se Fermat pou yo pote nou sou kad. Fòk nou menm nou gen yon gwoup. Fòk nou gen yon gwoup mesye. Tande, tande, tande. Tande m silvouplè. Tande li, tande li, tande l, tande l. Se pwoblèm peyi a m ap bay. Paske m ap di w mwen menm, nou pale de komin pa nou an, de seksyon pa nou an. Mwen menm fò m pale de seksyon pa m nan tou pèsonèl. Mwen menm m ap di Okay nou pa gen wout, nou pa gen yon bon sant de sante. Lekòl kominal la ankò ki t ap fonksyone, majorite a timoun yo, yo vin pa al lekòl, yo kraze lekòl kominal nou te genyen nan Savann Pit. M panse ke lekòl, timoun yo soufri anpil, yo gen dèzane yo pa ka al lekòl. Paran yo pa gen posiblite, yo pa gen mwayen. Agrikilti ankò, mezanmi, l tonbe plat. Se ti mayi, ti pitimi nou rekòlte, men nou pa ka fè rekòlt. Nou gen dlo, nou pa gen moun ki ankadre nou nan Okay. Nou vote pou prezidan. Men sa n ap fè. Men m panse ke prezidan, Di mwa. Non, non, kite l, kite l, kite l fini. Ti rès la fò se pou l rive sou nou nan Okay. Nou menm e ti rès la nou vin la. Nou pa vin nan kale kò, nou pa vin gade bèl figi, bèl otorite, nou vin dè ti rès pa nou an nou menm nan palè jistis. Nou vin dè ti rès la nan men prezidan Jovenel Moïse, nou renmen w anpil prezidan. Nou pran ti rès la, n ap tann li nan men w prezidan. Avèk anpil fyète prezidan. N ap tann ti rès la prezidan. Ok. Mèsi prezidan. Ok. Bon, n ap, bon, men sa n pral fè wi la. N ap monte yon komite. Gade. Se yon bagay ki senp. Minis Guy, minis Guy vin non. N ap monte yon komite paske ba afè Okay a grav anpil. W ap pran li, mande kazèk Okay a, desann pou desann nan biwo demen avèk li menm, dam ki sot pale a, avèk meri a, monte yon komite espesyal pou mwen sou Okay. Ok? Pou n gade pwoblèm Okay. Ok. Mèsi. Nou pral tande kounye a yon kiltivatris ekselans ki se Dieula Noël. Yon kiltivatris, nou konnen kòman fanm yo menm yo enpòtan nan sektè agrikòl la. N ap raple w ke w ap swiv twazyèm dyalòg kominotè an dirèk nan Palè Nasyonal. Dieula Noël. Mèsi. Prezidan, n ap mande w pou nou salye yon gwo tonton gason ki nan mitan foul la la. Se Panyen Fanm, katriyèm Bellevue Lamontagne, ki leve gason sa a. N ap mande tout zezwa nou gen la nan mitan fanm yo la vin salye potorik gason sa a k rele Rameau Normil. Se moun Bellevue la, chèf lapolis la. Ebyen leve, e kòman nou va leve pou yo salye w. Kote pil medam mwen yo vin salye. Wi, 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 Vin salye l. Ah bon, mwen m pa t konn sa menm kòmandan. Vwala. Ebyen ok, mèsi, chita. Katriyèm Bellevue Lamontagne pa bay moun k ap fè nèf ki gen ke. Katriyèm Bellevue Lamontagne, yo pa ka di anyen de movè. Ok. Sa vle di nou fyè de ou, chèf lapolis la. Nou fyè de ou fè valè katriyèm Bellevue Lamontagne. Medam, jodi a se yon fyète pou mwen, pou m nan mitan nou e pou m ap gade kouman nou bèl. Prezidan Jovenel, m salye w e m salye kouraj ou, m salye travay ou. E se paske w gen gason nan ou menm ki fè jodi a ou chita la toujou. Madam Maxine, mwen salye w pou kouraj ou kòm fanm. Si w pa t gen fanm nan fanm ou, si w pa t on fanm ki sanwont, ki konn lè yo pale de ou pou w kanpe ansanm a fanm yo, jodi a w pa t ap vin chita nan mitan fanm yo. Nou salye w paske w s on fanm ki gen zantray. Nou menm nan katriyèm Bellevue Lamontagne, m konnen gen moun ki bezwen konnen kisa katriyèm Bellevue Lamontagne ye paske yo pa janm rele nou nan anyen. Mwen gen 56 an nan katriyèm Bellevue Lamontagne, yon sèl prezidan k vizite l depi lè m timoun. Mwen fyè pou m pale d'agrikilti paske depi m timoun, mwen toujou ansanm a manman m, mwen kenbe ponp paske mwen renmen manje pòmdetè pou m ede l fouye pou mesye yo kite nan tou a pou m fouye l pou m ale, pou m al bouyi. Nou fyè pou nou pale d'agrikilti nan katriyèm Bellevue Lamontagne. Nou vwazen avèk Okadè. Lè y ap pale, se lakay nou pou yo pase pou y al lakay yo. Se yo k vann nou chabon, se yo k vann nou mango. Nou menm nan katriyèm, nou gen de potansyalite. Nou gen san papa Pétion Alexandre k ap koule nan venn nou. Lè yo fin fè pwoklamasyon endepandans la, yo bay papa Pétion dwa pou l al degaje l pou l konstwi de fò terès estratejik pou defann peyi a. An avril 1804, li kòmanse konstwi Fò Jak. Li fini avè l nan fen ane 1806. Menm Fò Jak la gen yon fò estratejik ki konstwi tou pre l ki rele Fò Aleksann. Lè fò sa a te fin konstwi, nou genyen de militan patriyotik ki vini, ki vin chante, vin fè konsè, vin fè mizik, sitou nan 18 novanm, premye me, 18 me, 10, nan oktòb, 17 oktòb, lè yo rive, yo rantre Fò Jak, yo kòmanse danse, lè yon nouvèl vin tonbe, yo di ke yo asasinen papa Desalin Pon Wouj sou wout Nò a, yo kanpe konstriksyon Fò Aleksann nan. Prezidan, n ap mande w de sit touristik sa yo, fò w repare yo, paske se sit ki pi frekante nan 200 patrimwàn ann Ayiti yo. W ap pale m de Fò Jak e Aleksann. Fò Jak e Aleksann se sit ki plis frekante. Domèn nou se agrikilti. Nou fyè paske nou se fanm, nou fyè paske nou se manman. Nou menm ki bay Petyonvil manje. Yo bat yo. Yo pile yo. Lontan anba Chada se la yo te fè mache pou yo te vann. Yo kraze mache a, yo pa rekonstwi l. Yo wè legim nan fre nan men yo. Yo bouskile yo. Poutan yo la pou yo bay tout moun manje. Prezidan, manje ap pile Petyonvil yo. Lè w genyen pou w achte, ou pa konn sa k vin jwenn ou non. Menm lè w achte l nan makèt, se menm sa wi yo pot nan makèt la. Sa vle di se sa k sot anba pye y ap redi pile yo. Y ap redi bat medam yo. E gen de lè w ap mache, sa k sot anba pla pye a, yo mete l atè a. Li tonbe sou legim nan tou epi w jwenn li pou w manje wi. E n ap pale de kowonaviris. Kisa w ap fè avèk fanm agrikiltè k ap travay Fò Jak yo? Yo wouze pou kont yo. Yo sekle pou kont yo. Di m, kisa w ap fè avè yo? Avèk li yo leve pitit yo. Nou gen de potansyalite nan Fò Jak. Nou gen agrikilti, nou gen touris. Minis touris, jwèt pou ou. Minis agrikilti a la. Tann, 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 ban m di w. M wè tout bagay la w di prezidan an. Ou pa bliye non. Minis agrikilti a fè yon leve non pou. Minis agrikilti. Bon, wi, men minis agrikilti a la. Jwèt pou ou. Ok, vwala. Nou, nan katriyèm Bellevue Lamontagne, nou pa pòv de anyen. Sèlman nou bezwen lajan, paske nou gen tout resous yo nèt. Si w vin jwenn nou, w ap jwenn agwonòm, w ap jwenn enfimyè, w ap jwenn doktè, w ap jwenn tout, tout, tout. W ap jwenn bon machann ki konn vann byen, w ap jwenn bon fanm ki konn kapte gason lè w vin nan fò a, yo konn kijan pou yo ba w manje. Enben minis, vwala. Epi, minis touris, ou te pale de Fò Jak. Gen de lòt minis ki pou kanpe la. Minis touris, rele minis touris la pou l kanpe pou mwen. Lè w vin nan katriyèm, nan 18 me, nan premye me, minis touris la, jwèt pou ou, n ap tann ou nan katriyèm. Paske nou se yon kò solid. Nou ka travay, men nou pa jwenn ankadreman. Nou pa jwenn moun ki pou vin travay avè nou. Lè medam yo nan fò a, lè nou monte vin vizite fò a, se medam ki konn bèse moun. Lè yo fè bon griyo ba ou, lè w ap manje yon bon leti sikre, lè w ap manje yon bon tomat byen dous, se Fò Jak li soti. Tout sa w wè k nan mache yo, se nan katriyèm li soti. Pandansetan, nou pa gen wout. Prezidan Jovenel, Minis travo piblik la, se pa prezidan Jovenel. E tande, se yon pouvwa w ban mwen, men w ban mwen l, m gen moun, m gen moun ke nou mete pou sa, pou fè djòb la. Minis travo piblik la pa la, lè yon minis pa la, enben premye minis lan se li ki pou reponn pou li, tande, depi w wè pa gen yon minis ki la, men moun ki pou reponn pou minis lan, premye minis lan. M ap di w, mwen menm mwen di w desantralizasyon katriyèm Bèlvi posib. Ou pase Fò Jak, ou rive Belè, ou desann Dimso, ou pase Balanye kote gen anpil legim ki soti Petyonvil. Ou pase Fò Jak, ou vire anba fò a, ou tonbe Sitwon Malik, Petyonvil. Jwèt pou ou, minis TPTC. Ou pase Grefen, ou desann Franswa. Lè w rive Franswa, ou desann anba, ou tonbe Fatima. Jwèt pou ou. Pa t ap gen pwoblèm pou timoun al lekòl. Lè yon timoun soti katriyèm Bèlvi Lamontay pou l desann pou l al lekòl, li fatige, li pran blokis. Poutan desantralizasyon an posib. Se nou k pou travay. Medam, nou plis pase yo. Yo kontwole mesye yo, yo ba yo manje, ret 12 panye atè, yo pa kontwole fanm a timoun. Nou plis pase yo. Si yo remèt nou pou n travay, nou ka travay. Mèsi prezidan. Paske l di ti rès la, fanm yo gen pa yo ladan l. Nou ka fè plis ke sa. Ban nou travay, ban nou peyi a pou nou wè. Medam, nou gen valè. Se nou menm. Rèn Estè rive chavire Legran Adan. Poukisa nou menm nou pa ka fè yon ti bagay nan ti peyi Dayiti? Nou ka bay tout pèp la manje. Nou pa bezwen, men menm lè nou t ap di sa nou ta bezwen an e sa nou pa ka genyen an ditou. Ayiti se yon peyi agrikòl. Se pa paske w se fanm a soulye k fè w pa ka travay latè. A ki sa w manje? Se sa k pou ba w bon sante. Se sa k pou ba w sante. Se sa k pou releve eskanp figi Ayiti. Se yon fanm ki te leve ekonomi Miami. Lè l te tonbe, tout gason yo te chita, y ap pale franse. Men nou menm, nou gen estratejik pa nou, nou fè tout bagay. Fanm met fanm nan fanm ou, paske nan kay la w gen twòp bagay pou fè. W ap leve timoun yo. W ap bay gwo bebe tete, w ap bay ti bebe tete. Lè yo vini. Wi. Mèsi, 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 mèsi. Lè yo, an nou, an, lè yo vini, lè yo sot nan biwo a, tèt yo chaje, se souf wi nan zòrèy yo k pou fè yo leve chita. Yo tande, lè yo santi tout pye yo lou, yo pa ka mache, se ou k pou mete yo sou vibrasyon. Medam, si nou te konn valè nou, yo pa t ap janm pran nou pou yo mete nan yon kote pou yo di nou pa vo anyen. Leve kanpe pou nou bay valè, pou nou bay tèt nou valè. Pa kite yo pran nou, y ap itilize nou, y ap fè nou mache nan tout lari, n ap rele fanm se wozo. Fanm ou se wozo, fèmen pòt lari a pou yon bon wozo vre, rantre nan pòt lekòl la. Sispann kite yo fè w ap kriye pou yo. Sispann kite yo fè w ap rele pou yo. Kisa k fè w pa ka minis? Kisa k fè w pa ka medsen? W ap rele egalite. Egalite a se yon fo egalite l ye. Egalite a pa fizik, li entèlektyèl. Si w konn pale, si w se yon moun k al lekòl, kisa k fè w pa ka sa w ye a? Hein? Medam, pran lakay nou, fanmi an, kenbe l. Sispann met divizyon nan mitan nou. Prezidan Jovenel, nou mande w pou ankadre asosyasyon fanm yo. Paske fanm yo, yo fè plis pwa nan peyi a. E si lè w te vini ou te rele fanm yo, ou pa t chita konsa. Rele fanm yo, fanm yo gen estrateji. Se de estratèj yo ye. Yo konn ki jan pou yo sedwi. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Men m rele fanm yo la kounye a papa. Wi. M rele yo papa. Fanm yo konn ki jan pou yo sedwi. Nou menm ki pa konn Fò Jak, lè w monte Petyonvil, ou rive bò legliz Sen Jak, agoch la pa Fò Jak, li se Kenskòf. Ou anpwente Fò Jak 1 nan mache a bò legliz la. Epi ou rantre. Lè w fin rantre Fò Jak, w ap wè gen yon pil bèl kay. Se moun ki vin enfiltre nou wi, n ap di yo fè atansyon, vin byen. Pase poukisa? Fanm Fò Jak se koulèv madlèn, tout tan w pa janbe, yo p ap janbe. Fè atansyon. Vin byen, pa vin enfiltre yo. Pa vin fè tenten. Si w vin byen, n ap pran w. Poukisa w jwenn yon pil kòb w ap ba nou? Ou jwenn yon pil diri w ap ba nou pou n al vote w epi w pa mete yon boutik entran agrikòl? Ou pa mete yon boutik diri? Ou pa mete yon magazen diri pou pèp la jwenn pou l manje, l ap achte a meyè pri? Si w vin afiche w nan kominote a, e pa lè eleksyon pou w vin fè m vote w pou 1000 goud. Vin afiche w anvan, vin mete yon lekòl kominotè. Fò Jak pa gen lise, li pa gen lekòl nasyonal. Mwen di w 56 an prezidan Jovenel. Mwen genyen nan Fò Jak. On sèl prezidan ki te vizite nou, ki te mete yon lekòl kominotè, li te pran tè a, li bay Wallace Tom Loli. Wallace fè lekòl sa a. Nou pa ka boule l, e pa t Leta ki te fè l ba nou. Pa vin itilize nou pou ap moutre nou boule. Nou p ap boule paske nou pa genyen. Ou pa ka vin nan kay la ou fin fè pitit avè m. Medam, pa kite moun itilize nou pou nou boule anyen. Si w pran yon nèg, Nèg la fin fè kay li mete w, li vle kite kay la, l prale, men w p ap ka boule kay la, a ki w ap sèvi? E pitit la? Lè w boule lekòl yo, kote w pral lekòl? Lè w boule legliz, kibò w pral lapriyè? Kisa k ap fè yon bagay pou sosyete a? Se ou menm, medam. Vin afiche nou nan kominote a, vin mete yon lekòl kominotè. Fò Jak pa gen lopital. Jiskaprezan, moun katriyèm Bèlvil tou pre Petyonvil ap akouche sou makout nan jaden, wi. Hein? Jiskaprezan, se yon wont pou nou. Medam, nou leve kanpe. Sispann gen 5 pitit ki gen 5 sinyati. Minis sante piblik, jwèt pou ou vin mete yon sant planifikasyon familyal Fò Jak pou medam yo mete yon piki bò bouda yo. Kounye a m konprann ou. Wè. E chak fwa medam yo fè yon pitit kè m sote paske yo ka pran maladi fanm pran nan fè bagay. Sa vle di nan òganizasyon m nan ki se Sant Vizyonè San Fwontyè, nou travay sou kominikasyon konpòtemantal. Paske gen de fwa on moun ap fè on bagay, ou jije l de konpòtman l, men w pa mande l eskiz paske w te fè l gen konpòtman l genyen an. Se, ou pa ka jije l san w pa di l eskize m. Si m te met planin nan lè w pa t ap fè 5 pitit. Lè w fin fè pil pitit yo, non sèlman yo pran yo nan òfelina nan men w, yo fè milyon sou ou epi yo met dife sou yo. Hein? Ou kriye, ou pèdi l. Si w te mete on planin bò dèyè w. Ou te mete yon grenn piki bò dèyè w, ou pa t ap fè tout pitit sa. Men tout sa se pwoblèm gouvènans. Prezidan nou vle met tèt avè w fanm yo, sitou fanm katriyèm. Vin chita avè nou. San dyagnostik kominotè ou pa fè anyen pou mwen, si w pa vin dyagnostike kominotè m nan. Ou konn poukisa? W ap bon mwen on pwogram latrinizasyon kòm egzanp, poutan m bezwen leti nan men w. Vin dyagnostike kominote a pou w konn sa m bezwen. Si w pa dyagnostike kominote a pou w rekeyi tout danre, tout moun, tout pastè yo, tout prèt yo, tout òganizasyon fanm yo, tout matwòn yo, ou p ap regle anyen pou kominote a. N ap tann ou, nou vle travay avè w. Ou bay, ou entèlijan. Ou gentan bay fanm yo pase san yo pa mande w. Paske w konnen fanm yo se estratèj yo ye, y ap ede w konkeri peyi a. E òganizasyon de baz yo gen anpil moun. Nou mande ministè afè sosyal, zafè lè yon moun rive yo gat talon pye w pou yo estriktire yon òganizasyon pou ou a, nou mande w bagay sa fò l fini. Fò moun ki gen òganizasyon yo gon moun ki reprezante yo nan afè sosyal. Nou mande EPPLS mete yon bibliyotèk kominotè. Men EPPLS la. Konstwi yon bibliyotèk kominotè pou nou, UNICEF. M konnen w fè sa byen. Nou bezwen, nou menm, nou fè patisipasyon kominotè. Si n ap mande, fò nou bay tou. Nou pa ka toujou ap mande prezidan epi nou menm nou pa janm bay anyen. Mwen, m gen tèren, vin konstwi yon bibliyotèk. Vin konstwi yon bibliyotèk kominotè avèk yon sant datraksyon. Lè granmoun yo vin sot anba, yo vin pran yon ti van anlè a. Lè yo moute a pil timoun yo, n a gen yon kote nou mete yo chita pou yo pran lwazi. Nou mande sa. Nou mande minis anviwònman vin gade pou wè simetyè a nan mitan. Kot papa Alexandre Pétion pa t ap janm dakò sa. Vin retire simetyè a non, w ap jwenn plas la ou mete yon sant datraksyon pou katriyèm Bellevue la Montagne. Vin fè yon fason pou wè kòman w ta ka remonte eskanp peyi a. E pa prezidan k ap vin fè anyen pou ou. E ou fè yon erè, lè w gen yon bagay ou boule l, lajan an retounen ankò vini ou pa jwenn li. Poukisa w boule l? E sou non w ankò wi, al mande yo Dayiti kraze nèt, nou pa jwenn anyen. Non! Ann fè on fason pou n fwè si nou ta kanpe Ayiti. Tout lòt yo wè k fache a, yo repwodui fache a on fason. Men si w te rele yo, w chita avè yo, yo te ka fè l on lòt jan. Sa vle di prezidan, katriyèm Bellevue la Montagne, la a kote venn san papa Pétion ap koule. E si w jwenn on fanm katriyèm ki di w l ap kenbe w, lòt fanm p ap ka pran n nan men w, l ap kenbe w, yo p ap ka pran w. Vin travay a fanm katriyèm. Lè m pral katriyèm, lè m pral katriyèm, m pral a premyè dam nan papa. Pou m mache a tout chèz mwen. Fò w kenbe l byen. Kenbe l byen. E, fò l ka kenbe w. Fò l ka kenbe w. N ap mande ministè travo piblik nou gon travay nou gen nou pral fè nan katriyèm, paske anndan katriyèm bò simetyè a n ap fè l tounen yon vilaj. Vini, tout moun yo gentan la, tout plan yo gentan la, men nou bezwen mwayen pou nou fè l. Vin chita avè nou, paske nan antre simetyè a n ap fè l tounen yon vilaj. An, simetyè a nan mitan, si gon moun ki mouri ki gon yon maladi enfektyez, tankou n ap di kolera. Si yon moun gen kolera, men simetyè a la, l ap enfekte tout katriyèm Bellevue Lamontagne. Gen plas, Atelye Fò Jak la, pa anba l gen anpil plas, nou ka fè on lòt plas pou nou met simetyè a. Atelye a, se ladan l mwen menm m aprann fè makrame, m aprann fè kouti avan m al nan lekòl enfimyè. Kisa k vin pase? Yo monte, yo privatize l, yo fèmen l, e sa a men nou, nou te fè l, li pa t pou Leta. Jous kounyela nou gen yon bann ti mesye ki chita, yo oblije fache, y ap fimen. Paske yo pa jwenn yon kote pou y aprann. Se la tout gran frè nou, se la tout zanmi nou, tout moun aprann fè fòjewon. Se la y aprann fè yon seri de bagay. Nou mande prese, prese prezidan ouvri atelye Fò Jak la pou ti mesye yo. Sekretè Deta, Sekretè Deta, tann mwen, tann, tann, tann. Minis Vini non, vini, touris vini. la. Sekretè Deta, tann mwen, tann, tann. Kisa w sot fenk sot di la? Ou sot pale d'atelye, vini non. Atelye a. Eben, men sekretè Deta, men. Sekretè Deta. Sekretè Deta, fòmasyon pwofesyonèl. Ha, li te direktris jeneral, kounye a l sekretè Deta. Sa vle di, li pran yon grad. Ou konprann, lon jan vin pi wo, pale avè l dwat mwen. Gade l dwat nan zye. Madam Dulcé, Noël Dieu-la, soti nan katriyèm Bellevue la Montagne, nou fè anpil tan n ap travay ansanm. Ou konn sa m ap di de katriyèm nan, m pa bezwen vin rakonte w anyen. Si tout moun sa yo gen la avè w la prezidan, yo vle travay, yo p ap janm lonmen non w. Nou tande? E pa mwen, repete ankò. Repete. Si yo tout vle travay, yo p ap janm lonmen non w. Bon. Paske y ap travay. Ayiti mande yon chans. Gon chans pou Ayiti. Mwen rankontre w plizyè fwa, Madam Dulcé. Ou konn sa k rele Fò Jacques et Alexandre. M pa bezwen ap vin rakonte w anyen, ou konn tout bagay. Vin travay avè nou pou fò a ouvri. Vin travay avè nou pou fò a ouvri. Nou travay nan aksyon, nan gwoup d'action francophone Kenskòf. Mwen se aktivis kominotè. Sa vle di, si nou menm nou pa gon bann bagay n ap redi kache, nou gon bann bagay n ap redi sere, Ayiti t ap devni sa l dwe ye a, Met ti rès la atè, met ti rès la atè, met ti rès la atè pou nou pataje l. Met ti rès la atè pou nou pataje l. Ann sispann fè bagay yo an moun pa. Rele moun gwo soulye yo tou, yo gen mo pa yo. Rele moun andeyò yo, yo gen mo pa yo. Kana yo, gwo zòtèy yo, les oubliés de la République. Rele yo. Ann sispann abiye fre epi poutan nou pa gen anyen n ap regle. Ann swe epi lè n fini n ava al benyen, nou konnen nou fè yon travay pou yon kominote n ap viv. Mèsi bokou. Bon, bon, fò n pran poz wi Daniel, apre sa. Wi, sa a se yon gwo moso. Ebyen, dyalòg. Bon, m panse ke gouvènman, gouvènman gon pòtpawòl wi la. Se daprè mwen menm. A wè. Se fò n serye, fò n pale. Le pays profond sot pale la. Paske mwen menm lè m ap pale, se prèske dans le vide moun konprann sa. Le pays profond, le pays en dehors, le pays oublié, se li ki sot pale la. De entèvansyon n pran la yo, de dènye yo. Se le pays profond ki sot pale e nou wè se gouvènman m ap gade nan zye, peyi pwofon an sot pale avè nou. Li sot di nou, lè m te di on jou egal a on mwa, on mwa egal a 1 an an, peyi pwofon an sot di nou, chay la lou sou do nou. E nou gen 5 jou ke Leta bay pou moun travay, du lundi au vendredi. M panse ke Premye minis lan la, fò n ta kòmanse kòmanse òganize nou rankont avèk 572 kazèk yo. M panse ke rankont sa, minis enteryè a, anvan vandredi, m ta renmen wè yon rapò delivery unit nan palè pou rankont sa, pou m konn kisa k sot ladan. 572 seksyon kominal yo, paske la m sot tande 2 seksyon kominal, mwen menm mwen konprann sa m t ap fè kanpay avèk li a, moun sa yo, yo sot di l la a. Sa vle di apre 3 zan, on mwa, ti rès la, se pou yo l ye. Sa vle di se pa posib apre 217 an endepandans pou on peyi gen 2 seksyon kominal, dayè l sot di l, pou al nan Okay, se Bèlvi Lamontay pou pase. Kant sitou wout la ke l ap pale a, nou gen dwa deside fè yon grenn wout, wout la sèvi 2 oubyen 3 seksyon. Se mete yon bouldozè, ministè anviwònman ki la, nou pa ka tonbe fè wout koupe mòn konsa tou, fò nou al byen gade pou nou wè ki kote wout la te pase, ki bò pou l pase, travo piblik, anviwònman, enteryè, ministè defans, kò di jeni an, militè yo, se yo k ap konstwi Maryon kounye a. E m pwofite remèsye, felisite lame Dayiti ke mwen menm, lè m te pran desizyon pou retabli lame a, m te di se yon lame au service du peuple, au service du développement. M pa t konnen si yo te gen tout sa anba men yo. Jodi a, Marion, ke m te konprann ki t ap fini petèt nan mwa novanm ou desanm, m pran nouvèl yè, yo di m ke Marion ka fini nan 2 mwa. Militè yo travay lannuit kon lajounen. Sa vle di, jodi a, gon bann fasilite ke n genyen Leta, minis defans lan k la. Lè yon pawòl konsa vin pale, nou pa ka ap tande sèlman pou n pa aji. Sa vle di se pou n kanpe, monte yon ekip moun sa yo, les oubliés de la République, moun ke toutan y ap krache sou yo a. Sa vle di jodi an se fò n ka di kisa n ap fè. Si se yon grenn bouldozè ki pou pran, Leta sot achte 10 bouldozè D9, pi gwo machin ki gen nan peyi a. M konnen genyen k ap travay nan Nòdès, genyen k ap travay nan depatman Nip, genyen k ap travay nan Latibonit, men rès yo kote yo? Se pou ministè agrikilti, ministè travo piblik di kote lòt rès ekipman sa yo ye, ki k ap pèmèt moun sa yo ki sot pale a la, pou nou kòmanse mete ekipman sou wout bò lakay yo. Pou n ta wè kouman pou, lè n di pou on jou tounen on mwa e on mwa tounen on ane, delivery unit lan, pou m kòmanse wè bon jan videyo, m wè kout bouldozè k ap pati pou moun yo gen wout menm jan a tout moun. Paske menm jan avanyè, lè m pran machin m sot Pòtoprens m ale jis Monbèn Kwochi, gen anpil moun nan Pòtoprens, m ap gade sou rezo sosyo, yon seri de gwo moun k ap kritike, ki di ke pou yon prezidan deplase pou yon wout yo pèse. E poutan lè m rive nan zòn nan, moun yo ap kriye. Vil Valyè gen 247 an. Lè yon moun sot Valyè pou l al Okap, l oblije fè 137 kilomèt. E kant sitou se 18 kilomèt, sa vle di nan 30 minit. Mwen menm m ap sot Monben Kwochi m al Valyè, yon ti dòmi pran m, lè m leve se Valyè m wè m ye. Epi lontan, moun yo te oblije al pase pa Okap, pase pa Piyon, pase pa Dondon, katye Moren, Limonad, pou yo sot Monben Kwochi pou y al Valyè. Moun k ap viv nan Pòtoprens pa t konprann 18 kilomèt wout sa a kòman se yon bagay ki te enpòtan, kòman se yon bagay ki enpòtan pou moun yo. Mwen rive nan zòn nan, m wè moun ap kriye des larmes d'émotion paske 247 an, 2 komin limitwòf, yonn pa t kole ak lòt. Se pou m di nou ke jodi an, 2 medam sa yo ki sot pale a la, nou enspire m. Enspirasyon pa m, mwen jwenn li nan nou, mèsi. Mèsi ke se konsa nou te vin pale pou seksyon kominal lakay nou. Se konsa nou gen kapasite pou n defann lakay nou. E tout lòt fanm nan peyi a k ap gade m, k ap tande m la jodi an, m ap di nou menm jan, pran egzanp sou 2 medam sa yo pou n ka vin defann lakay nou. Lè n vini nan dyalòg kominotè la, vin pale san lang de bwa, paske si n pè di yon bagay la, m p ap janm konnen l. Fò n gen kapasite menm jan avèk 2 medam sa yo vin di verite. Twazyèm dam ki te vini la ak pale a, ke m mande pou mete komite a sou pye, sou OCADE, mini e majistra Petyonvil la k sot pale. M panse ke jodi a fanm yo, jan m sot di l pou zafè, m konnen demen maten jan m di nou, peyi a pran dife ak zafè 30 pousan. E premye minis lan sot di m nan zòrèy, pase PM ou konn pa la bagay nan zòrèy ankò, fò m di sa w sot di a wi. Li di se yon tiraj osò, sa vle di lè eleksyon rive, 30 pousan an, sa vle di pou gen 35 depite ki pou fanm nan, se yon tiraj osò ki pou fèt, sa vle di pou konnen ki sikonskripsyon nan 118 sikonskripsyon yo ki pou fanm. Menm jan tiraj osò pral fèt tou. L ap fèt pou komin yo tou wi, menm jan tou wi. Pou konn ki komin se fanm pou li genyen. Menm jan l ap fèt pou depatman tou wi. Pou konn ki senatè se fanm pou yo ye. Kazèk, menm jan. Sa vle di pa gen bagay kon m di pou pouvwa ap monte, epi sa w tande a, gason yo, medam yo menm kanpay yo pa ka fè. Paske sa w tande a, epi fò m di sa tou, nan eleksyon k pral genyen an, yon moun ki konnen sa k zam ou konnen w pral nan eleksyon, ou tou pèdi wi. Ou tou pèdi. Paske zam se nan lagè y al ak sa. yo pa al nan eleksyon ak zam. Depi yon nonm konprann kòmsi se presyon ou pral vin bay ak zam pou vin genyen pouvwa, ou pèdi deja. Se kapasite pou genyen, pou ka mache al pale ak pèp la, al konvenk li pou l kwè nan sa w ap di a, pou l vote pou ou. Sa vle di medam yo, nou pa gen pè nou pral pè pou n di ke pou n pa pral fè kanpay. Konprann? Pou n konn gen nèg, gen moun ki pral fè nou pè. Pa gen pèsonn ki pral fè nou pè. Sa vle di, jodi a, pèsonn pa pral fè n pè. Jamè. Sa vle di lesansyèl, medam yo, jan n di a, m vle pou sa klè nan tèt nou tout, ke sikonskripsyon sa yo, komin yo, depatman sa yo, ki pral reprezante 30 pousan an, kandida yo se fanm sèlman y ap ye. Sa vle di p ap gen afè de kandida ki pou vin gason. Bon, Daniel, Ki kote n ye la menm avèk ak dyalòg la? Bon, bèl bèl penti. Bèl penti sa di m ta swete. Pa di m atis yo se kounye a yo fè tablo yo la. Bon, sa pi rèd. Peyi peyi a menm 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 menm. Se trezò peyi sa genyen. On sèl atis ki nan fè tou le 3. Tèt chaje. Bon. Vwala atis la ki te vle premyèman prezante ebyen premyè dam peyi a. Madam Martine Moïse, ki la a, nou wè li, li poko fini. Li poko fini, e dayè n ap envite li, pandan n ap pale a la a, pou n kapab fini li. Prezidan, ou sot tande 9 entèvenant ki yo menm nan diferan sektè nan lavi nasyonal la, ki sot pale nan dyalòg espesyal sa a, a lokazyon de 8 mas la. Il revient à ou menm, Ekselans, pou kapab klotire dyalòg la pandan ke atis la l ap mete dènye touch nan tablo premyè dam nan. E n ap di genyen lòt tablo a m kwè se Toto Bissainthe e Martha Jean Claude, 2 gwo fanm nan listwa peyi Dayiti e Ekselans Martine Moïse premyè dam peyi a, enben li rantre nan listwa peyi Dayiti kòm yon gwo fanm tou. Mèsi, mèsi Daniel e m ap premyèman se remèsye m ap pou m remèsye tout fanm yo, fanm ki sanble ak mwen yo, ki sanble ak manman m ki mouri depi 2003 ki tonbe madan Sara, ki te konn vin vann nan ri dè Seza avèk matant mwen, Murielle Bruno ki mouri tou, ki te de machann ansanm pou te edike yon bann fanm, paske lè jan madanm mwen sot di l ke m se yon feminis, men se paske m leve nan mitan fanm, mwen konn sa lanmou vle di. Sa vle di sè m yo m sonje, moun pa ka manyen m. M te yon moun ki te chwaye, sa vle di yo pi gran, depi yo wè m chita yon kote nan yon kwen, se pou yo konnen èske m grangou, kisa m gen k ap fè m mal. Se vle di m konn sa sa vle di lanmou ke medam yo gen nan kè yo pou moun. Se pou m di nou ke jodi an, 8 mas, jan n te di an, gen yonn nan medam yo ki sot pale de komemorasyon lit fanm. M konnen se yon lit ki ban nou sa nou genyen an la. Sa vle di se pa yon kado li ye ki fè ke jodi, jodi 8 mas la se nou k la nan palè nasyonal, nou vin pale de pwoblèm pa nou. Men sa m vle di, minis yo ki la a, nouvo gouvènman an, si nou pa t konn kòman dyalòg kominotè a mache, nou wè tout sa k di la a, nan pwochen dyalòg ki pral fèt nan yon mwa a, fò tout gentan fèt. A, sa vle di pou nou konnen kòman l mache. Sa vle di dlo nan Okade, wout, m pa di wout la ap gentan fini, men fòk gen ekipman k sou li. Paske la a nou pa vin, se pa pale non moun yo vin pale, yo vin di kisa yo bezwen. Gen moun la k pale de mache, yo pale de sant de sante, yo pale de matènite. Sa vle di tout, mwen konnen gen nòt k ap pran e se tankou se yon preskripsyon k pral pase pou di bon chak moun pran pa nou ladann. Genyen Fò Jak e Aleksann ki pou reyabilite. Sa vle di tout sa k pale yo la nèt nan pwochen dyalòg k ap vini an, sa vle di k ap fèt nan mwa davril, fò sa k pou fèt vit yo, yo fini, sa k ap pran plis tan yo, fò yo kòmanse. Paske lè n di ti rès la se pou pèp la, se pa nan parad ke plis ke 300 medam vin la nan palè a, e pa nan parad yo vini la. Yo vin ak pwoblèm yo, yo vin chèche solisyon nan men nou menm ke yo bay pouvwa. Sa vle di, solisyon yo vin chèche, medam yo k mande pou yo desann kwa bosal la, sa vle di jodi a, minis defans, minis enteryè, sekretè deta sekirite piblik, premye minis, direktè jeneral polis, minis jistis, se kòmanse depi aswè a fè mete estrateji nou sou pye CNDDR pou nou konn kòman pou n rebay machann yo mache kwa bosal. Mwen menm se sa yo mande, se ba yo l. Sa vle di pwochen dyalòg la, pawòl sa pa ka vin pale ladan l ankò. Fòk li fini. E nou konnen sa k ap fè aktyalite nan peyi a. Anvan m fini, m pral pase afè kowonaviris la, se li menm nan tout peyi k ap fè aktyalite. Nou menm tou ann Ayiti, nou mete kanpe on selil. Minis lan te pale, mwen wè yonn nan epidemyolojis, se sa? Direktè ki la, m ta renmen pou l fè on ti avanse, pou l vin di nou kouman sa ye, paske nan dènye rankont ke nou te fè a sou zafè kowonaviris lan, kouman sa ye, kouman bagay yo òganize. Direktè, sa a se dyalòg kominotè, sa k pèp la dirèk ke w ap pale, sa vle di tout pèp la pral tande w, m ta renmen nan kèlke minit pou trè kout pou eksplike nou tout sa k te di yo, ou mèt chita pou ta di nou kouman sa ye nan zafè jesyon kowonaviris lan ann Ayiti. Mèsi son ekselans, bonswa tout PM, tout fanm, gran fanm vanyan ki la e tout telespektatè k ap tande nou e tout moun k ap travay pou ke bagay yo fèt jan yo dwe fèt nan peyi a. Rapidman, tankou jan son ekselans la di a, Ministè Sante Piblik atravè Direksyon d'Epidemioloji de Laboratwa e de Rechèch e tout enstans ki gen pou wè avèk sante pèp la, depi lè nou te tande gen yon anons ke gen yon grip k ap fè ravaj an Chin, depi lè sa a, nou menm nou kòmanse prepare nou pou nou fè fas avèk posib antre viris la nan peyi a. Se sa k fè, jan nou konnen nan chak epidemi, gen plizyè faz, nou menm depi nan faz alèt la, nou te kòmanse mete sistèm nou sou pye pou nou ke nou avanse. E nan tout faz yo, premye bagay la, se te òganize siveyans epidemyolojik la, e ki te deja egziste nan peyi a. Nou ranfòse siveyans lan nan nivo pò, ayewopò e sou fwontyè, sa vle di nan pwen dantre yo, pou ke si viris la ap antre, yon moun ap antre, li malad, pou nou kapab detekte moun nan pou moun nan pa vin anvayi nou. Answit, nou te gen yon sistèm ki te deja ap avanse nan peyi a, ki se sistèm siveyans maladi grip nan tout peyi a. Nou ranfòse sistèm nan pou ke lè yon moun malad, l al nan lopital, nou kapab pran moun sa an chaj e pou n anpeche moun sa tou li simaye. Men gen yon bagay ki enpòtan, Son Ekselans, pou nou di tout fanm vanyan k ap koute nou la e tout laprès pale, ekrit e televize. E ke tout moun dwe konprann konsènan kowonaviris la. Nou vle di nou ke nan tout moun k ap pral lopital ann Ayiti, depi peyi, depi mwen menm mwen nan direksyon epidemyoloji, nou toujou wè majorite moun sa yo, se grip ki mennen yo lopital. Sa vle di lè w ap pran 10 premye maladi ke moun al lopital pou tèt yo menm, premye koz la se grip. Anviwon chak ane nou gen apeprè 100 mil moun ki al lopital akoz de grip. Kisa sa vle di? E nan 100 mil moun sa a, nou gen yon kantite ladan yo ki oblije ospitalize, nou gen yon kantite ladan yo ki konn mouri tou. Menm jan l fèt nan tout peyi. Mentnan, kowonaviris la, se yon maladi tou ki ap atake poumon. Menm jan nou nan peryòd epidemi, lè l antre a, ou ka vin genyen ka sa yo. Kounye a, nou vle tout moun la k ap tande nou konnen se pa paske w wè w gen yon grip, w ap touse, pou panse se kowonaviris li ye. Nou vle ke mesaj sa li klè pou tout moun ki nan peyi a. Ministè Sante Piblik atravè Direksyon Epidemyoloji gon definisyon de ka, gen yon de konsiy y ap bay tout moun ki pou eksplike ki lè ou ka sispèk ou gen kowonaviris. E lè w gen kowonaviris la, pandan nou te nan faz siveyans n ap ranfòse a, nou ranfòse tou yon seri de estrikti pou lè nou jwenn yon moun ki gen pwoblèm nan, pou nou kapab pran l an chaj epi trete li. Epi fò nou di nou se pa tout moun k ap pran kowonaviris la k ap prezante, k ap bezwen pou y al ospitalize yo nan lopital. Nou sonje, nou te di depi tout moun ki la konn gon grip. E lè w gen grip la, ou konnen gen anpil lòt moun genyen l. Lè w genyen l, tout mezi ou te konn pran pou pa bay grip la, jodi a se mesaj sa nou vle ki pou pase, fò nou kòmanse pran mezi yo. E si n ap wè, nou pran l nan ayewopò, jodi a w ap sezi wè, lè w ap antre nan palè a, yo egzije w fò w lave men w anvan w antre la. Sa vle di tout mezi sa yo, se de mezi n ap pran non sèlman nan tout enstitisyon kote moun ap antre, men fòk nou pran yo tou lakay nou. Lè nou gen yon grip, nou menm n ap kòmanse mete tèt nou an karantèn. Lè nou di karantèn nan, kontrèman a sa yon bann moun panse, se pa yon gwo kay pou Leta al fè, se mete w nan yon kondisyon pou ke sa w genyen an, si w gen yon grip, pou w pa transmèt moun ni. E nou menm nan ministè sante piblik, se moun ki pral grav yo, si sa rantre, se moun sa yo nou pral pran an chaj. E a dat kote n ap pale avèk ou la, nou poko gen yon grenn ka ke nou anrejistre nan sistèm nan. E n ap siveye, n ap travay, n ap chèche, e depi gen ka, n ap jwenn li. E fò nou di w, Son Ekselans, nou travay avèk anpil antite. Nou travay avèk Ministè Enteryè, nou travay avèk Edikasyon Nasyonal, nou travay avèk nou travay avèk AFENAM, Association des Magistrats, pou ke nou fè fòmasyon pou dè fòmatè. Moun sa yo pral repwodui fòmasyon sa yo nan tout depatman, nan tout kolektivite teritoryal. E se tout fòs viv nasyon an, nou mande ki pou mete an branl, e n ap travay avèk yo pou nou mete yo an branl, pou nou kapab kontrekare kowonaviris la si l antre nan peyi a. Lè nou pale fòs nasyon an, manbo, pastè, e prèt, tout moun nèt, lapolis, lame, m ap tou mande nou lame yo, n ap bezwen travay avèk nou tou paske nou gen konsiy espesifik pou nou travay, lapolis, pou ke kèlkeswa jan sa ye a, pou nou kapab fè yon feso pou nou kontre kowonaviris la. E n ap pwofite di, maladi sa, se yon maladi grip li ye, li pa respekte gran chèf, li pa respekte ti chèf, li pa respekte gran boujwa, li pa respekte malere. Se yon maladi ki kapab afekte tout moun, se sa k fè nou pa ka pale de politik nan bagay sa, se yon bagay se tout sitwayen, tout moun ki pou konnen ke yo sipoze travay, fè sa k depann de yo a pou anpeche maladi a rantre. E si l rantre, pou nou anpeche l pwopaje. E si gen moun ki genyen l, pou nou anpeche moun mouri, pou nou mitije defans yo. Ou mèt konte sou nou, nou menm nan Ministè Sante Piblik, atravè minis nou ki la, n ap fè tout sa nou konnen pou ke sa k depann de nou an, nou fè l. Sèlman, nou bezwen apui e akonpayman pou ke nou pwoteje sante pèp la. Men, gen anpil travay ki deja fèt deja, gen anpil travay k ap kontinye. Nou pa bezwen panike. Pwoblèm nan, li reyèl, sèt, men nou pa dwe panike. M pa konnen si gen de kesyon, nou dispoze pou nou pran yo, Son Ekselans. Bon, mèsi, m ap di li ke mwen menm, kesyon pa m nan non pèp la, m te bezwen konnen, jan w pale a la, li klè ke pou mete moun an karantèn, se tankou lè yon moun gen yon grip lakay ou. Pa egzanp, ou konn gen yon moun k ap vin salye w, li di, non, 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 m gripe. M pa ka salye w. E pou zafè panik mwen k ap pale de tout moun k oblije mete yon kach ne devan yo a, sa vle di devan nen yo avèk bouch yo, li pa yon obligasyon ke se fò tout moun gen sa, sa vle di se moun ki malad yo, èske se moun ki malad yo sèlman moun avèk medsen oubyen se tout pèp la k oblije gen yon kach ne jan m tande bagay la e. Non, li pa jan moun yo di a, Son Excellence. Pa egzanp, nan faz sa ke nou ye an Ayiti a, nou poko bezwen ke moun ap itilize mas pasi pala. Pou lenstan, se moun ki ap travay nan enstitisyon, nan antite kote nou pral pran moun an chaj sa, se moun sa yo nou gentan pozisyone ekipman pou yo, pou si nou jwenn yon ka pou moun sa yo, pou yo pwoteje tèt yo e pou yo pwoteje malad yo. Mentnan, nan faz sa nou ye a, lè nou ta vin nan faz kote viris la ta gaye kò l nan peyi a, nan faz sa a, se pwofesyonèl sante yo k ap fè fas avèk moun yo, avèk lè nou jwenn yon malad, se moun sa nou gen dwa itilize pwoteksyon pou li pou ke li pa simaye l. Men pè oubyen dezi ke tout moun panse se yon mas ki pral pwoteje yo, e se pa sa ditou. Trè byen, sa vle di pa gen afè de gen 11 milyon moun nan peyi a, 11 milyon 500 mil moun, epi se 11 milyon 500 000 mask pou li genyen. Bon, nou gen yon kesyon la, paske pa bliye, enspektè jeneral la, li gen 4 chapo, li se medsen, li se ansyen militè, polisye, pwofesè. Mentnan se medsen an ki pral pale la, medsen an pral bay au nom de la police nationale. Quelle considération spéciale qu'il y aura pour les policiers, parce que nous sommes dans les rues, nous sommes au contact de tout un chacun, donc nous sommes particulièrement exposés. J'aimerais savoir, est-ce que la santé publique, l'État a pensé à faire une considération spéciale pour les policiers? Merci. Wi, e nou panse a tout antite ki gen pou wè avèk moun yo. Nou gen dwa poko rive sou ou, men si Leconte la, e Leconte m kwè se yonn nan pòtpawòl DCPJ, li t ap di w ke nan kad. Leconte se DCPJ, direktè DCPJ. L ap di w ke direksyon epidemyoloji a gen yon konvèsasyon deja ansanm avèk li, kote nou pale ke gen des actions ke nou dwe fè ansanm pou pwoteje, non sèlman pou nou bay polisye yo des instructions claires sou sa ki kowonaviris la, men kòman tou pou nou travay ansanm pou pwoteje tèt yo, epi yo menm pou yo fè travay yo gen pou yo fè. Paske nan, si epidemi an ouvri kò li, polisye yo ap gen yon travay espesyal e pou yo fè nan kad sa. Men, kòm nou di nou nan yon epidemi ki anonse, gen plizyè etap. Men nou nan etap diskisyon yo pou nou gade kijan pou nou fè pou ke polisye yo, yo pa gen preyokipasyon sa yo. Men n ap rive sou ou sou pe. Men sa m ap di w DG, e mwen panse ke sa ou nan dyalòg kominotè, sa vle di lè w tande enspektè jeneral la sot pale la, l pale nan non polisye yo, sa vle di se te dyalòg la, sa vle di m panse ke pati ki pi enpòtan an, fò n ta nan nivo polis la rapidman demen avèk ministè sante piblik, fè yon kowòdinasyon, epi pou n ta tou pran lide sa a pa rapò a 15 000 polisye sa yo, tout lòt antite anndan Leta a tou ki dè kò òganize, pa egzanp lame e ot, pou n ta demen koumanse travay ki kab pèmèt, bon, genyen direktè depatmantal sante Lwès la ki gen yon pwen ke l ap ajoute sou sa, se doktè Benèch, se sa? Mèsi prezidan, se doktè Benèch Martial, direktè depatmantal pou ministè sante piblik nan Lwès. Donk, n ap di doktè Nassa nan pò yo, pa egzanp Malpas, n ap travay avèk Polifront. Donk, tout dispozisyon ke ministè sante piblik pran pou l pwoteje pèsonèl li yo, yo pran l Malpas. Sètadi ke ekipman nou gen pou n pwoteje tèt nou, polisye yo fè l. Men mentnan, minis lan te gentan pase enstriksyon deja, nou kòmanse avèk majistra yo, m ap pale de FENAM, atravè FENAM. Mentnan nou pral fè l avèk lapolis, piske nou prale nan premyè liy menm jan avèk sante piblik nan kad batay n ap mennen kont kowonaviris la. Men pou fwontyè yo, pa egzanp Malpas, komisè Holden, nou travay nan tèt kole avè l. Se sa ki fèt tou nan Nòdès, Wanament. Se sa k ap fèt nan Plato Santral Beladè. Se sa k ap fèt tou nan Pedènal, nan Sidès. Sa vle di pou m konprann, sa vle di apati de demen, de semèn sa la, demen travay pral kòmanse fèt avèk Lapolis lan d'une manière générale, men nan fwontyè yo travay sa gentan kòmanse. Pa egzanp, Malpas, se tout travay n ap fè, se Polifront ki fè l de konsè avèk ministè sante piblik. Se menm travay sa k fèt Beladè. Sètadi ke de lè minis lan mande nou enstale pwen de kontwòl Malpas lè Repiblik Dominikèn te gen ka pozitif pa yo a, nou gentan skrine plis ke 5000 moun. Sètadi tout moun k ap soti Repiblik Dominikèn, kit li ayisyen, kit li etranje, depi se Malpas l ap pase, yo skrine l e travay sa nou fè l de konsè avèk Polifront. Trè byen. Ebyen, mèsi. Wi, se yon fason pou n di son ekselans, travay la nou fè l avèk gwoup sib. Sa vle di nou te idantifye premye gwoup liy de fwon yo ki gen kontak avèk moun nou sipoze ki ka sispèk pou nou yo, epi ofireyamezi n ap ogmante entèvansyon yo oprè lòt rès moun ki konsène nan kesyon an. Se sa k fè nou poko rive sou ou, men n ap vini. Mèsi, e mèsi anpil, mèsi tout moun ki te vin patisipe avèk nou. Moman an rive, tout kòmansman gon fen. Nou di atis la mèsi, mèsi anpil. Epi jan n di a, se pa dyalòg pou dyaloge, se dyalòg pou aji.